Maten an m leve epi nan tèt mwen gen yon sèl ide, li posib ke m devni yon ewo. Depi sou kabann nan m gentan monte tout plan an nan tèt mwen. M ap pran tout kouraj mwen, tout fòs mwen, tout ewoyis ki te lakay zansèt yo. Fwa sa a m ap resi devni ewo sa ke m vle devni an. Teknik lan senp, premyèman m ap itilize pye m pou m inisye aksyon an. Dezyèmman m ap itilize men m pou m bay aksyon an sipò anplis. Apati de la m ap chita avèk konfyans. Kèlke segonn aprè m ap fè yon dènye efò pou m kanpe. E apati de la, m ka di maten an ke m genyen viktwa. Sa poko janm rive nou pou n leve le maten, nou konnen gen bagay pou n al regle epi n pa janm ka leve sou kabann nan. Olye ke n leve sezi n ti tèt nou, n ap pran 3 minit somèy toujou epi aprè sa n ap kale van anfòm. 3 minit aprè, malgre n ouvè je n ankò, n santi n ta plis dòmi toujou. Ebyen maten an m genyen viktwa, m annik ouvè je m, pase pye m sou kote kabann nan epi m pouse kò m chita. Epi aprè sa m kanpe an gwo sòlda. M genyen viktwa sou dòmi an maten an. Si w bliye non m, rele m Ewo! Se san papa Desalin k ap koule nan venn nou. Ewo pa konn mouri!